Lapè Bondye bay la avèk nou fanmi m yo, kanmarad zanmi mwen yo, mwen salye nou nan lè sa jodi a se yon plezi pou mwen menm yn fwa ankò pou mwen fè yon revizyon de la bib atravè de chak moun ki pral tande nou e nan moman sa nou ap mande ke ou kapab ouvri liv ou ansanm avèk nou nan 1 Pyè chapitre 4 vèsè 7 e kote ke nou pral fè yon revizyon pou chak moun ki pral chwazi tande. 1 Pyè 4 vèsè 7 li di, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. La fin de toutes choses est proche, Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Jis avan nou avanse nan entèvansyon ke Bondye pral enspire pou n fè atravè de revizyon de la Bib, nou ap remèt yon rekèt priyè pou Bondye kapab beni, pran premye plas nan sa ke nou pral di a, nan sa ke nou pral fè a, e jis pou Bondye kapab beni ou menm tou ki pral chwazi tande. Pè Selès, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou egzalte non w, nou beni non w, Seyè. Nou remèsye w yon fwa ankò dèske nou la, Senyè, n ap viv, dèske, Seyè, nou egziste toujou, e si van lavi a pa pote n ale, se yon gras ke w fè nou, e nou p ap janm sispann remèsye w. E nou mande w padon, Papa, pou tout peche nou yo, pou tout sa ke nou fè ki pa nan volonte w, tout sa nou fè ki mal. Senyè, nou envite w, paske pwovèb 3 6 di, toujou sonje Seyè a nan tout sa n ap fè, e li menm l a montre nou chemen pou nou pran. E kote ke nou pral pale, e nou pral fè yon revizyon avèk pèp la, a chak moun ki pral chwazi tande nou, e ke n ap mande w, Senyè, tout sa ke nou pral di yo, pèmèt se ou menm ki va pale, se pa nou k pou pale, men se ou menm. E ou kapab beni chak moun ki pral chwazi tande, Senyè, kèlkeswa lè ke yo pral tande l la, ke yo kapab beni yo, yo pa jwenn okenn pawòl, chè Senyè, nan grenn sa ke nou pral simen an. Tanpri Papa, avèk nou, nou envite w, pèmèt se Sentespri Bondye ka enspire nan nou, e pou nou kapab pale tout sa ke nou va di yo va soti selon de ou menm, piga yo soti selon de nou menm. E pèp la va beni, e yo va santi ke yo jwenn yon pawòl ki pou idantifye nanm yo, o non de Jezi. Amèn. Alelouya. E nou vini nan lè sa a pou nou kapab pale avèk pèp la. E nou wè lèt sa a, kote ke nou te fè lekti a, se nan 1 Pyè 4 vèsè 7 ki di, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. E nou wè lèt sa a, se premye lèt Pyè. Pyè, se te yon apot e li te fè pati yonn nan 12 disip Jezi yo. Pyè, se te yon nonm Jezi Kris li menm li te renmen anpil. Men, nou pa vini pou nou pale w, nou pa ka ba w plis detay de li paske nou vle antre espesyal nan grenn pawòl sa a pou nou fè revizyon an. Sèlman sa n ap di w, n ap di w lèt sa a ekri pou ankouraje patizan Kris yo ki gaye nan tout zòn nan, nan ti Lazi a. Kretyen sa yo te anba gwo pèsekisyon, yo t ap soufri poutèt konfyans yo te genyen nan Bondye, Papa Kris la. Lèt la fè yo chonje kijan Bondye te delivre yo, kijan li te ba yo yon lòt lavi ak anpil espwa granmesi Jezikri ki te mouri, ki te leve sòti vivan nan lanmò epi ki te pwomèt l ap tounen ankò. Yo pa bezwen pè pou soufri y ap soufri a. Okontrè, se pou yo kontan paske se tankou sonje y ap sonje konfyans yo. Y ap sonde, y ap sonde, se tankou sonde y ap sonde konfyans yo nan Bondye pou wè si yo sensè. Se pou yo pran egzanp sou Kris tankou li. Se pou yo rekonèt pito yon moun soufri pou byen li fè pase pou l soufri pou mal li fè. Alelouya! Se pou yo sipòte tout bagay san plenyen, tankou bon patizan Kris yo, Kris la yo ye. Yo mèt sèten, apre tout soufrans sa yo, Bondye va ba yo benediksyon, l a fè yo bon nèt, kounye a, nan tout lavi. Nan tout lavi yo, nan tout rapò yo gen yonn ak lòt, se pou yo yonn toujou renmen lòt. Se sa apot Pòl, apot Pyè, li t ap di avèk pèp la, avèk patizan Kris la, e ki te gaye toupatou nan tout zile, nan tout zòn yo. Li t ap ankouraje yo pou l te fè yo konnen, ebyen, nan soufrans ki yo ye la a, se pou yo asèpte soufrans. Kòmsi l te di w, men l p ap dire lontan. Se sa fè l te adrese yo, l te di, tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas, veye kò nou pou n ka lapriyè. Ebyen, nan moman sa a, jodi a, nou vini pou n pale avèk chak moun ki pral tande nou, chak moun ki ap soufri, chak moun ki gen yon pwoblèm, yon dlo nan zye, chak moun ki anba yon tray k ap pèsekite atravè de la pawòl de Dye, atravè de travay ki ap fè nan Jezi. Atravè de responsablite ke yo genyen anvè Kris la, atravè de misyon, de angajman ke yo pran, ke yo fouye tèt yo pou yo travay. Menm jan kantik la di, Jiskobou, je vais te suivre dans les beaux, les mauvais jours. Menm lè kalamite, menm lè detrès, menm lè tribilasyon, mwen vini pou m di w, la fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas. Veye kò nou pou n ka lapriyè. Pa janm sispann lapriyè, zanmi m. Se sa fè apot Pòl t ap di, Réjouissez-vous en espérant, soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Pandan ke w ap tann nan, fè kè w kontan, piga w dekouraje, menm lè w wè maladi, menm lè pwoblèm, menm lè angwas, menm lè tribilasyon, menm lè eprèv, menm lè w p ap travay, menm lè w pa ka manje, menm lè w pa ka peye kay, menm lè papa w, manman w lage w, menm lè frè w, sè w lage w, pitit ou lage w, mwen vini pou m di w, pa bezwen dekouraje, se pou w rete la nan lapriyè, pèsevere nan lapriyè, kenbe tèt nou an plas, veye kò nou, epi pou n ka lapriyè. Nan moman ke n ap viv yo la, se vre, bagay yo vrèman difisil, men pa bliye, gen yon lè k ap vini, bagay sa yo gen pou yo fini. Menm jan kantik la li di, gen yon jou k ap vini, jou sa a p ap gen chagren, ni gwo dlo pou twouble zye. Men jou sa a va gen lapè pou tout tan. Glwa a Jezi. Apot Pòl te kontinye ap pale avèk pèp Efèz nan Efezyen 5 vèsè 16, li t ap di, Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. T ap di, pa kite okenn okazyon pase pou fè sa ki byen, paske jou sa yo n ap viv la pa bon menm. Se laverite. Jou n ap viv yo la, mes frères et sœurs, zanmi m, pwochen m, kamarad mwen, kèlkeswa moun ki pral chwazi tande odyo sa, ki pral chwazi wè videyo a, kèlkeswa kote ke ou pral tande l, lakay ou, nan badji bòkò, kèlkeswa kote ke w ye, m pa konnen, men mwen vini pou m di w, gade non, moman ke w ap viv la la, l pa bon menm. Yon sèl bagay ke mwen vini pou m di chak moun ki pral tande, moun ki nan Bondye, moun ki te deja asèpte Jezikri k ap sèvi l, mwen vini pou m di w asèpte soufrans kòmsi l te di w, sa p ap dire lontan, paske tout bagay pral fini. Men ou menm ki poko gen Jezi, ou menm ki deyò a, mwen vini pou m di w, gade non, vini jwenn Jezi. Paske nan moman ke n ap viv yo la, pa gen lè ankò, pa gen tan ankò, piga w gaspiye tan, viv jodi a ou dènye jou. Ou gen dwa wè nan moman ke w ap viv la la, ou pa konnen kisa k pral rive demen. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou wè konbyen w rete, men ou pa konn, ou wè konbyen w genyen, men ou pa konn konbyen w rete. Apot Pòl di avèk pèp Efèz, pa kite okenn okazyon pase pou fè sa ki byen, paske jou sa yo n ap viv la la pa bon menm. Ebyen, mwen vini pou m di avèk chak moun ki pral tande m, pa kite okenn okazyon pase pou nou fè sa ki byen, soti nan sa ki mal, soti nan aksyon ke w ap komèt yo, e ki pa fè Bondye plèzi, nan imoralite, malpwòprete, vye vi chanèlite, adiltè, tout sa ke w ap fè ki sal, kote ke ou ka kite jalouzi moute kè w, yon pakèt lòt bagay kapab fè w aji mal. Mwen vini pou m di w, fè lebyen, fè lebyen. Pa kite ògèy vire tèt ou pou w ap fè sa ki mal. E apot Pòl di avèk pèp Efèz, li di, pa kite okenn okazyon pase. Non, ou wè jodi a, toutan nou ka fè byen, fè byen. Toutan ou wè ou ka sòti pou vin fè byen, vin fè byen. Pa rete nan sa ki mal. Paske jou sa n ap viv yo la, frè m, sè m, zanmi m, pwochen m, kanmarad mwen, yo pa bon menm. Bagay yo vrèman konplike, bagay yo vrèman di, bagay yo lèd anpil. La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages. sages et sobres pour vaquer à la prière. E tout bagay prèt pou fini. Pa gen lè ankò. Latè pral fini. Gade non, mwen vini pou m di w tout bagay pral disparèt. Men, lè tout bagay pral disparèt, mwen ta renmen pou ta anba zèl Senyè a. Mwen ta renmen pou ta kache anba zèl Senyè a. Mwen ta renmen pou ta gen lavi etènèl. Ou menm ki poko aksepte Kris. Ou menm ki poko vini adore Senyè a. Ou menm ki poko pran desizyon, ou poko gen yon volonte pou sèvi Mèt la. Pa gen yon lòt moun ankò ki Bondye. Se Bondye ki anwo nan syèl la. Se Jewova. Se li menm. Jéhovah est son nom. Se sa li ye menm. Jéhovah est son nom, puissant guerrier pendant le combat. Se sa li ye. Pa gen yon lòt moun ankò. Il donne de la force à celui qui est fatigué. Ou konnen sa trè byen, kòm se yon revizyon ke n ap fè. Nou p ap janm sispann fè revizyon avè w. Nou p ap janm sispann anonse w pou n di w se Bondye ki nan syèl la ki Bondye. Kote ke apot Pòl t ap kontinye pale nan Women 13 vèsè 12, li t ap di, La nuit est avancée, le jour approche. Déployons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Li t ap pale, li t ap di, gade non, nwit la vanse fini, ba jou ap kase. Li di, ann sispann fè sa y ap fè nan fènwa, ann sispann fè sa ki mal, ann pran zam nou pou nou ka goumen devan tout zye moun. Zanmi m, ou menm ki pral tande pawòl Senyè a, ou menm ki pral tande mesaj sa a, mwen ta vle pou retounen, mwen ta vle pou vin jwenn Bondye, mwen ta vle pou sèvi sèl Mèt la, sèl Jewova sèlman pou ta sèvi, paske tout bagay pral fini. Tout bagay pral fini, ou menm k ap soufri, ou menm ki nan levanjil, gade non, yo imilye, y ap maltrete, k ap pèsekite, kote ke tout fanmi leve kont ou, gade non, yo pa vle wè w, mwen vini pou m di w bagay sa yo, gen yon jou, yo gen pou yo fini, gen yon jou, bagay sa yo p ap wè yo ankò, gade mwen vini pou m di w, gen yon jou k ap vini, p ap gen dlo nan zye ankò, p ap gen grangou, p ap gen soufrans ankò, p ap gen kalamite, eprèv ankò, p ap gen maladi ankò, men se pou moun ki te aksepte swiv Jezi, se pou moun ki te rete anba zèl Senyè a, se moun k ap sèvi Bondye fidèl, se pou yo tout bagay pral fini, se pou yo menm, gade non, grangou pral fini, mizè, pwoblèm, imilyasyon, dlo nan zye, p ap gen lanmò ankò, se pou moun sa yo, moun k ap sèvi Bondye fidèl. Moun ki ap mache avèk Bondye dan la dwati, dan la fidelite, dan letik kretyèn, se moun sa yo, gade p ap gen soufrans pou yo ankò, p ap gen soufrans pou moun sa yo, p ap gen maladi pou moun sa yo ankò, p ap gen grangou pou moun sa yo ankò, moun sa yo pral rejwi, se sa Jezi Kris di nan Jan 14, vèsè premye a kontinye, se sa li di, l al prepare yon plas, lè l fin prepare plas la, l ap retounen vin chèche nou. Lè jou sa a, lè l retounen vin chèche nou, nou va chita adwat Papa a, menm kote avè l. Se pwomès sa a ke l fè nou. P ap gen soufrans pou moun ki nan Bondye ankò. Gen yon jou k ap vini. Jou lè Senyè a va retounen an. P ap gen soufrans ankò. E sa fè, Jan Batis t ap preche nan Matye chapitre 3, vèsè 2 a kontinye, kote ke l t ap pale, l t ap di, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Li t ap di, tounen vin jwenn Bondye. Paske Bondye ki wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men l. Alelouya. Avoka a gen pou l vini, li gen pou l vin plede. Avoka a gen pou l retounen, ki se Jezi de Nazarèt, ki te aksepte klouwe sou lakwa, ki te aksepte bwè vinèg amè, ki aksepte mouri pou mwen menm ansanm avè w. Zanmi m, pwochen m, kanmarad mwen yo, mwen vini pou m di w tounen vin jwenn Jezi. Ou menm k ap benyen nan peche, ou menm k ap fè sa ki pa nan volonte de Dye, mwen vini pou m di w, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Gade non, piga w gaspiye tan, vini jwenn Jezi, vini jwenn li. Men ou menm ki deja nan Jezi k ap soufri, k ap pran imilyasyon, yo pa vle wè w, yo leve kont ou, mwen vini pou m di w, la fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Tout bagay prèt pou fini. Ou pa bezwen pè. Lè nou wè latè boulvèse, lè nou wè bagay yo, nou wè dife ap limen nan lemonn antye, grangou, mizè, pa gen travay. Se sa David te di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Ou pa bezwen pè. Maladi kowonaviris, Ou pa bezwen pè. Ti maladi ou wè k ap manje w la, sa p ap dire lontan. Ti maladi fibwòm, ti maladi kansè, ti maladi pwostat ke w genyen an, Letènèl ka geri w, Letènèl ka fè entèvansyon pou ou. Men mwen vini pou m di w, gen yon jou w ap chèche pwostat la, ou p ap wè l. Gen yon jou w ap, gade non, w ap chèche maladi kansè a, ou p ap wè l. Paske tout bagay pral fini. Gade mwen vini pou m di w, sou tè sa a, sou tè modi sa a, ou ka rankontre tout bagay, ou ka rankontre tout difikilte, ou ka rankontre avèk tout eprèv, ou ka jwenn tout pwoblèm sou latè, men gen yon jou k ap vini, bagay sa yo pral fini. Se sa Jezi di nou, se sa ke l te pale avèk disip li yo ak sèvitè l yo pou te anonse pèp la ki anba pwoblèm, ki anba tray. Se sa fè apot Pòl te ekri lèt sa avèk patizan yo ki te gaye, e ki nan tout ti zile, ki te prèske dekouraje, pou l te di yo, La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Zanmi m, ou menm ki pral tande sèvitè frè Joël, pa bliye, e mete konfyans ou nan Seyè a. Pa bliye pou adore Senyè a, se li menm sèl ki merite louraj. Lòm pa merite louraj. Pa adore estati, pa adore kiyè kwaze, pa adore pye bwa sous dlo, pa adore, Bondye se yon Dye jalou ke li ye. Li fin kreye lòm, aprè ki te fin kreye tout bagay, li te wè pa gen youn ki te sanble avè l, li fè nou pou nou kapab adore l, pou nou kapab ba li glwa, onè ke l merite. Men lòm, yo vire do bay Senyè a, y al adore estati, y al adore imaj taye, y al adore, sa vle di, yon pakèt vye estati sous dlo, y al adore vye pòtre, yon pakèt dal bagay. Senyè a pa dakò. Mwen vini pou m di w, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Tounen vin jwenn Senyè a. Ou menm ki potko asèpte l, vin jwenn li. Ou menm ki potko sèvi l, ou menm ki pa vle fè volonte l, vini non, vini adore l. Epi gen yon jou k ap vini, gade, menm lè w ap soufri, menm lè w wè pwoblèm, menm lè w wè difikilte, gen yon jou k ap vini, p ap gen bagay sa yo ankò. Men si w pa sèvi Senyè a, e ou malad, w ap soufri, grangou, pwoblèm, difikilte, sa yo poko janm anyen. Se lè twonpèt la va sone, se lè Jezi retounen, se lè sa a, enben ou pral nan soufrans, paske ou p ap resevwa lavi etènèl, ou pral resevwa lanmò etènèl. Zanmi, mwen vini pou m di w, vini jwenn Jezi. Tounen vini jwenn li, tounen adore l, vin sèvi l. Ou menm ki deyò a k ap gaspiye tan, ou menm ki poko vle pran desizyon pou sèvi Mèt la, repentez-vous, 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 car le royaume des cieux est proche. Rachetez le temps, rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Alelouya. Pa kite okenn okazyon pase pou fè sa ki byen, paske jou sa yo n ap viv la, yo pa bon menm. Apot Pòl kontinye pale pou l di avèk pèp women, pou l di, La nuit est avancée, le jour approche, dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Ebyen, mesaj sa, revizyon sa ke nou fè a, li apwoche avè w, avè m. Si n ap fè yon bagay ki pa nan volonte Senyè a, Senyè a p ap dakò l. Li p ap dakò l. Paske li di, Le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie. Konbyen moun ki ta vle gen lavi etènèl? Pou gen lavi etènèl, fò w fè volonte Senyè a. Pou gen lavi etènèl, fòk ou obeyi avèk kòmandman li yo, avèk lòd li yo. Pou gen lavi etènèl, fò w pa nan peche, fò w pa nan aksyon ki mal. Fòk ou kapab mache dans la droiture, dans la fidélité. Vini jwenn Senyè a, zanmi m. M panse pandan ke ou pral tande, m mande Papa Bondye ki anwo nan syèl la pou l kapab beni w, ou menm ki nan yon pozisyon ki p ap fè Bondye plèzi. Mwen ta renmen ke pou repanti, mwen ta renmen pou chanje, mwen ta renmen pou sòti ladan l. Ou menm k ap fè sa ki mal, ou menm ki p ap sèvi Bondye, mwen ta renmen pou ta pran volonte w, pou ta di Senyè a, pran volonte m, fè sa ou vle. Ou ta renmen kouraj ou avèk Senyè a, tout fòs ou, ou ta vle fini lakay li. Paske gen yon jou k ap vini, tout bagay pral fini. Tout bagay pral fini, tout bagay pral fini sou latè, p ap gen anyen ankò, tout bagay pral disparèt. E pou m ba w verite, menm lamè pral renmèt mò. Gen yon jou k ap vini, menm kouto w ta pran pou ta etenn lavi w, lè soufrans lan twò di pou w, l ap di gade mete m atè, m p ap fè malè jodi a. Gen yon jou k ap vini, gade non, menm si w ta al vide kò w nan lanmè pou w ta di lanmè ouvri ne, menm lè w ta pran yon kòd pou mare tèt ou, pou al pann tèt ou la, l ap di non jodi a m p ap mare w, m p ap sere w, m p ap pann ou, m p ap touye moun. Jou sa a, ki jou, kisa w ap fè nan jou sa a? Lè w ta vle mande lamò pou tèt ou, kisa w ap fè? Jou sa a, menm pwazon w ta anvi bwè, paske soufrans lan l ap di pou ou, menm si w ta anvi bwè pwazon pou fini nèt, men l ap di pwazon ap di non jodi a m p ap touye w. Paske fò w rete pou rann sa w te konn fè. Fò w aksepte soufrans ou an. Se sa, paske w pa t vle fè volonte de Dye. Lanmò p ap pran w. Menm si w ta monte pyebwa pou w ta al pann tèt ou, pyebwa ap di w mèt desann mwen jodi a, m p ap fè lanmò, jodi a m p ap pann moun. A nenpòt sa w ta vle antre pou pran, l ap di mete m atè. Zanmi m, tout bagay pral fini. Mwen ta vle pou gen lavi etènèl. Si w pa gen lavi etènèl, si ke w pa fè volonte Senyè a, ou p ap ka gen lavi etènèl. Ou pral gen lanmò etènèl. M ta renmen pou repantir. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Sa se pou lè disip, se pou pitit Bondye yo. Ke nou fè revizyon sa an de tèm, nou fè l ni pou moun ki nan Bondye k ap soufri, epi nou fè l ni pou ou menm tou k ap al tande ki potko aksepte Jezi. Sa fè nou fè yon apèl avè w. La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Nan revizyon sa a, nou fè l an de tèm. Nou fè l ni pou sèvitè k ap soufri, ni pou sèvant ki anba tray, e an menm tan pandan w pral tande ou menm ki potko aksepte Kris la, e nou tou di nan fè l pase pou ou pou n di w, rachte le temps car les jours sont mauvais, pou n di w, gade non, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. E nou ankouraje disip yo, patizan, sèvitè, sèvant k ap soufri yo, pou n di yo tout bagay pral fini. E ou menm ki poko aksepte Jezi, lè tout bagay pral fini, kisa w ap fè? Mwen swete ke Bondye nan amou l, nan gras li kapab frape kè w pandan ke w pral tande. Pou w kapab chanje, pou w kapab vin yon predikatè, yon sèvitè, yon sèvant de Dye, lè tout bagay pral fini, epi ou menm ou va gen lavi etènèl. Zanmi m, m ap mande w tanpri, e fè volonte Senyè a. M ap ankouraje w aksepte Jezi, aksepte l. Fè volonte l, adore l, onore l, paske tout bagay pral fini. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Tout bagay prèt pou fini, disip yo, sèvitè, sèvant de Dye yo, tout bagay prèt pou fini. Kenbe tèt nou an plas. Veye kò nou, e pou nou kapab lapriyè. Nan mitan soufrans yo, nan grangou, nan tribilasyon, lè nou wè nou pa kapab, lè yo abandone nou, rete nan lapriyè. Rete nan lapriyè, aksepte soufrans, kòmsi l te dou. Toujou kenbe kantik la, Jusqu'au bout, je vais te suivre, dans les beaux, les mauvais jours. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou, ke l gade nou, ke l chanje lavi nou, ke l ban ranpli nou avèk fòs de kouraj. Nou menm k ap sèvi pou nou kapab rete fidèl. Men sèlman pou jodi a, pou tout tan gen tan. Ke Bondye beni nou.